Bonjou, bonswa entènèt. Mwen salye nou tout k ap koute m nan aprèmidi a. Se yon plezi pou mwen pou m fè yon ti pale avèk nou. Mwen se Ayisyen, antank Ayisyen, mwen deside fè yon ti pale pou peyi m. E sa m pral di yo, se paske m santi kè m ap dechire ki fè m vin pale pou peyi m. M santi peyi m ap koule nan lanmè. M santi peyi m ap tonbe ala degraba. Donk, antank Ayisyen, Sa pa fè m byen, mwen deside fè yon ti pale avèk nou, Ayisyen parèy mwen, frè m, sè m yo. Kit n ap viv ann Ayiti, kit n ap viv nan yon lòt peyi etranje, nan dyaspora a. Mwen espere e m vle ke nou tout nou pran kèlke minit aprèmidi a pou n tande m. Paske si chak grenn nan nou, Ayisyen, te pran konsyans. Si chak grenn nan nou Ayisyen te deside fè yon ti panse pou peyi nou, Ayiti jan l ye la jounen jodi a l pa t ap konsa. Zanmi m yo, frè m yo, sè m yo, Ayiti rive nan yon moman krisyal. Ayiti rive nan yon kafou la, bagay yo terib anpil pou nou. Ayiti ap sibi dè pèn ke mwen menm pafwa m ap imajine m èske Ayiti gen yon avni. Men byen si Ayiti gen yon avni. Si e sèlman si nou chak Nou tout nou pran konsyans de eta nou. Nou tout nou pran konsyans nou di wi, mwen koupab. Ebyen lè sa a, nou tout nou ka met men ansanm. Nou tout nou ka pase men youn nan kou lòt pou n di, Ann travay pou peyi nou avanse. Ann travay pou peyi nou devlope. Frè m yo, sè m yo. Kè m fè m mal lè m ap wè sa k ap pase Ayiti, sitou nan peryòd sa yo. Kote nivo ensekirite a li ogmante. Kote to kidnapin yo, yo ogmante. Imajine w. On moun, ou gen kay ou Ayiti, ou te gen yon biznis Ayiti. Donk, w ap viv nan yon lòt peyi, ou pa ka tounen, ou pa ka al fè yon ti vakans Ayiti. W ak yon kè kase, si w al Ayiti, kisa k ap rive w? Oh, non. Nou rive twò lwen. M sonje lontan. M te, lè m al Ayiti, m toujou, Ayiti se te yon plezi pou m al Ayiti. Chak lè m pral Ayiti, m santi m kontan. M pral nan bèl plaj, manje bwè kokoye, manje kann, manje mango. Men bagay sa yo, yo sanse fini. Mezanmi, ann pran konsyans de eta peyi nou. Ann wè peyi a pap fonksyone konsa. Ann wè peyi a pa ka kontinye nan eta sa li ye la. Mwen, konsyans mwen repwoche m. M s on jèn Ayisyen. M gen lontan m pap viv Ayiti. Men, mwen ta renmen retounen nan peyi m, al bay peyi m sèvis. Mwen dakò, mwen fin pran konesans nan yon lòt peyi, men m pa ta bezwen pou otan rete nan yon lòt peyi. Konesans sa m fin pran an, pou m ap bay lòt peyi a l ankò, pou m pa ka al bay peyi pa m nan konesans sa a m aki nan lòt peyi a. Ann pran le ka d'autres jeunes, anpil jèn. ki soti Ayiti al etidye, sa k vin an Repiblik Dominikèn, sa k al Kiba, sa k Espay, sa k Kanada, sa k an Frans. Y al fè etid yo, men yo pa ka retounen al travay nan peyi yo. Premyèman, peyi a pa ofri yo, lòske yo fin etidye, peyi a pa ofri yo anyen pou lòske yo retounen pou y al travay. Dezyèmman, o nivo sekiritè, yo retounen, kè yo ap sote. Yo ka kidnape yo, yo ka tiye yo. Humm. Ka nou grav. Ka nou grav. Men, li ankò to. Gen tan ankò si n vle rekipere diyite Ayiti, nou ka rekipere diyite Ayiti. Mwen kwè sa. Mwen kwè gen tan ankò, si nou vle fè Ayiti pran yon lòt direksyon, nou kapab fè l. Se nou tout ki pou pran konsyans. Ke l te gouvènman, ke l te opozisyon, ke l te klas boujwa, ke l te ti mesye ki gen zam nan lari yo. Se nou tout ansanm ki pou wè ke jan nap mennen bak peyi a li pa. Li pa bon ditou. Gen anpil jèn ki ta renmen tounen nan peyi yo kòm mwen menm, pou y al travay, pou y al envesti nan peyi yo, pou y al envesti kòb yo oubyen pou y al envesti konesans yo ki se yon richès pou nou nan peyi a. Epi n ap kite richès sa yo pèdi. Lòt peyi ap jwi de richès sa yo, de jèn nou yo, de kapasite jèn nou yo. Sa pa nòmal. Ti mesye ki gen zam nan lari yo. Nou kapab chanje fizi nou depòl. Nou kapab chanje de metye. Lè sa a w ap travay pou peyi w. Ou te ka konn manyen zam. Ou deside met zam nan atè, ou di non, m pral aprann yon metye. Oubyen moun ki te konn founi w zam yo, l ap vin kote w toujou, l ap vin ba w zam ankò. W ap di non, ban m yon metye, ban m yon travay pou m fè pito. Stil de bagay sa yo pa bon pou peyi m. Lè sa a, w ap yon bon patriyòt. Lè sa a ou mete nan pwogrè peyi w. Ou ajoute, ou se yon manm anplis nan pwogrè peyi w. Ti mesye k ap kenbe zam yo, ann pran konsyans. Ann mete, ann depoze zam yo atè. Ann chwazi yon lòt metye. L ap pi bon pou ou, l ap pi bon pou pitit ou, l ap pi bon pou fanmi w demen. Lòske n a gen yon Ayiti meyè, n ap santi nou fyè. Nou menm boujwa, opozisyon, pouvwa, nou mete tèt nou ansanm pou peyi a pwogrese tande. Chire pit youn ak lòt, youn ap redi kòd la bò isit, lòt ap redi l bò lòt bò, lòt sa k ap redi l nan mitan, sa p ap mennen nou nil pa. Sa p ap mennen nou okenn kote ke nan kras, nan mizè, nan peyi kraze. An nou chak pa kenbe kòd la nan yon pwent pou n ap redi l. Men an nou tout nou mache nan yon menm direksyon e Ayiti ap vini pi bon. Humm. Lè w ap gad sa k ap pase Ayiti aktyèlman la, yo kritik, yo vrèman kritik. Yon seri de zak malonnèt. Imajine w. Jan kidnapin nan elve la, èske si yon moun te gen, te vle vin envesti Ayiti, èske l ap janm deside pou l vin envesti Ayiti? Non, jamè. Jamè. Gad jan yo kidnape yon doktè la. Yo tiye l nan lari. Oh. Sa sal imaj nou. Sa sal imaj peyi nou. Mwen menm, pafwa, mwen santi m wont. M santi m wont pou m di m ayisyen. Mwen renmen peyi m anpil. Men zak sa yo k ap pase yo, k ap fèt yo, pafwa, lè w di w sa Ayisyen, ah, sa di wi. Sa vrèman di. Mezanmi, gade maten an, vè lè 9 è di maten. On bis k ap sot an Repiblik, k ap sot Ayiti pou l rantre an Repiblik Dominikèn. Vè lè 9 è di maten, yo ouvè fe, yo ouvè katouch sou bis la. Moun mouri, moun blese. Kiyès ki ladan yo? Ayisyen ki nan bis la. Se Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn. Genyen ladan yo se etidyan. Genyen ladan yo k ap fè biznis. Donk yo te deside al Ayiti kounye a lè, lòske y ap retounen, yo pran bis pou yo retounen an Repiblik Dominikèn alò ke malfra ouvè katouch sou bis la, moun mouri, moun blese. M pral ba nou ti imaj. M pral ba nou ti imaj bis la ki t ap sot an Ayiti nan direksyon Sendomeng pa fwontyè Malpas. Lòske l rive nan wout, malfra, bandi ouvè katouch sou moun yo, sou bis la. Waw! Sa fè tris. Frè m yo, sè m yo, sa fè m tris anpil. Sa fè m vrèman tris. M santi peyi m ki rive nan eta sa. Peyi m ki rive nan nivo sa, jan Ayiti te dous, jan Ayiti te bèl lontan. Oh, frè m yo, pran konsyans non. E frè parèy nou ki te nan bis la wi. Sè parèy nou, se pa etranje non ki te ladan l. Ti mesye yo, pran konsyans, bese lèzam. Met zam yo atè ti mesye, pa fè pwòp sè nou, pwòp frè nou sa. Yo nan menm klas sosyal avè nou. Waw. Lè map tande bagay sa yo, lè map wè yo. Sa fè m anvi kriye. M wè peyi m ki desann nan yon sitiyasyon, nan yon nivo konsa. Sa pa fè m anvi tounen Ayiti ditou. Men, nou gen chans toujou. Nou gen chans toujou. Nou ka rekipere diyite nou. Diyite sa w wè Ayiti pèdi a, nou ka rekipere l. Ayiti se peyi, se premye peyi nwa ki endepandan nan mond lan wi. Se premye pèp nwa ki pran endepandans li wi nan mond lan. Pou n arive tonbe nan eta sa, non, fò n fon volte face. Fò n fon volte face. Nou kapab. E konsyans nou wi, anpil nan nou ki mouri wi ki fè Ayiti nan eta sa li ye. Mezanmi, dyaspora yo, panse, ann panse pou Ayiti. Jèn yo ki imigre patou nan mond lan, ann panse pou Ayiti tande. Gouvènman an, tout moun ki nan gouvènman an, ann panse pou yon lòt Ayiti tande. Opozisyon, ann panse pou Ayiti. Boujwa yo, ki gen monopòl ekonomi peyi a nan men nou. Ann panse pou peyi a tande. Mwen renmen nou tout anpil. M renmen tout moun nan gouvènman yo. Mwen renmen tout moun ki nan opozisyon yo. Mwen renmen boujwa yo. Mwen renmen tout moun ki nan dyaspora a. Depi w se Ayisyen, kèlkeswa sa w ap fè a, mwen renmen w. Ti mesye k kenbe zam yo, mwen renmen nou. Men m rayi zak n ap fè a. M gen dwa renmen nou men m pa renmen zak ke n ap fè a. Chanje move zak yo, chanje move aksyon yo, epi ann wè pwogrè Ayiti. Ann wè yon pwogrè komen pou peyi nou. Pou m ka tounen al viv alèz nan peyi m. M gen konesans, m gen kapasite pou m viv nan peyi m. Men elas, m oblije ap pase imilyasyon nan yon peyi ki pa pou mwen. Pou m ka ap viv ak fanmi m. Poutan, m te ka ap viv byen, m ap travay nan peyi m, m ap pwogrese nan peyi m, m kontan. Men kote m ye la, m pa kontan. Paske m pa nan peyi m, m pa alèz. M pa alèz. Tanpri, m ap mande nou. An nou tout pran konsyans. An nou tout met men ansanm. An nou kite divizyon, hèn, rankin fè n ap kraze peyi a. Men an nou tout mete men youn nan kou lòt pou n di padone m pou sa m te fè w. Padone m si m te fè w yon bagay ki mal, si m te di w yon bagay ki mal oubyen si m te ofanse w. Men an n travay pou pwogrè peyi nou ansanm. E lè sa n ap wè n ap gen yon lòt Ayiti. N ap gen de nouvo sitwayen. N ap gen de nou, n ap gen yon seri de lòt Ayisyen ki gen yon lòt mantalite. Lè sa pitit nou yo ap pran egzanp de nou menm. E n ap vin gen yon lòt jenerasyon tou. Zanmi m yo, konpatriyòt mwen yo, tout moun k ap tande m la aprè midi a, mwen renmen nou tout anpil. Mwen renmen peyi m anpil. Tanpri, m ap mande nou yon chans pou Ayiti. Bay Ayiti yon lòt chans pou pitit mwen kapab viv trankil nan peyi l demen. Pou sa m pase nan peyi blan pou pitit mwen pa pase l. Mwen pral kite nou avèk ti videyo sa ki tris anpil. Lè m ap gade l, sa fè m lapenn. Kote yo tire sou bis la. Anpil moun mouri, anpil moun blese. M ap gade l la, sa fè m tris. Mwen pral kite nou ak ti videyo sa e l ap kapab fè nou pran konsyans nan ki eta peyi nou tonbe. Epi, kite ti kòmantè pou n kapab, nou chak ki vle yon pwogrè, ki vle Ayiti pwogrese, kite yon ti kòmantè pou n di kisa Ayiti merite ki ta dwe, ki dwe chanje nan peyi a. Di yon bagay pou peyi nou. Ta renmen nou chak di yon bagay anba ti videyo sa m fè aprè midi a. Di yon bagay anba ti videyo sa. Pou kontribye a avenir, a futur, a bonheur peyi Dayiti. Ann ankouraje sa ki bon. Ti videyo sa ap ba nou anpil refleksyon kote Ayiti rive nan moman sa ke n ap pale a. E kisa nou ta dwe fè pou n chanje bagay yo, pou n envèse sitiyasyon yo. Mwen di nou anpil mèsi dèske nou te tande m. Dèske nou te pran letan pou n tande m nan ti kout konvèsasyon sa a m te gen avèk nou an. E m espere, apre ti konvèsasyon sa a, chak grenn Ayisyen pral panse diferan pou peyi. Yo pral panse yon lòt jan pou peyi a kapab chanje. Pandansetan, m ap mande nou pa bliye pataje ti videyo sa avèk tout zanmi nou sou Facebook, sou WhatsApp, sou kèlkeswa kont ou gen Instagram, Twitter. Pataje ti videyo sa patou pou tout moun kapab tande l e pou tout moun kapab gen yon vizyon. Pou tout moun ka bon ti kòmantè, ka kite yon ti kòmantè pou yo ta di kijan yo ta renmen peyi yo pwogrese. Kisa y ap mete an plas, kisa gouvènman, opozisyon, boujwa ta sipoze mete an plas pou peyi a pwogrese. Kite yon ti kòmantè. San oubliye, kite yon ti like pou mwen. Kite yon ti like pou mwen. Men sa m plis vle nou pataje videyo a. Pataje l, pataje l, pataje l. Pou anpil pou videyo sa kab rive nan zòrèy tout Ayisyen kèlswa kote w ye a. Pataje l. Pataje l. Epi pa bliye, avan m ale, abòne a chanèl la. Mwen se youn nan Ayisyen konsekan ki renmen peyi m, ki ta renmen peyi m avanse, ki ta renmen peyi m pwogrese. Gen anpil videyo ke m vle fè, m ap fè pou m bay avi m, apati de jodi a pou m bay avi m, pou m bay sa m panse pou peyi m. M ap pote anpil bèl videyo pou nou. Pa bliye abòne avèk chanèl mwen an pou n kapab jwenn rès videyo sa yo. Mwen renmen nou tout anpil. Nou tout nou se Ayisyen, ansanm ansanm, Ayiti ap pwogrese. Mwen renmen nou anpil. Nou wè bagay, ki fèk pase maten an la, bal, nèg 400 mawozo tire, tout moun plen san nèt la maten an la, men. Nèg yo tèlman tire, yo vize sou tout bis yo nèt, kraze tout vit nèt, tout moun pran bal. Men yo. Frè m, sè m, Ayisyen k ap viv toupatou dan lemond, kèlkeswa kote ou ye a, aprè nou fin gade ti bout videyo sa a, ki tèlman kriyèl, aprè nou fin gade ti bout videyo sa a, ki fè kè nou tèlman mal, yon videyo kote sou yon frè a sè nou ki nan yon bis. Simen katouch sou bous li. Bagay ki terib! Kèlkeswa kote nou ye, apremidi a m ap di nou sa. Mwen lonje men m ba ou. Ann ini vwa nou. Ann ini kè nou. Ann met fòs nou ansanm pou n chanje sitiyasyon Ayiti. Li poko twò ta pou Ayiti chanje. Non, li poko twò ta. Ann met vwa nou ansanm pou n di non Ayiti pa ka kontinye konsa. Ann met vwa nou ansanm pou n di non Ayiti pap peri. Kèlkeswa kote ou ye jodi a, kèlkeswa ou te Ayiti, ou nan dyaspora a, nan nenpòt peyi ou twouve w, ann nou met vwa nou ansanm pou n di non Ayiti pa ka peri. Epi pou nou met men nou, pou nou lonje men bay lòt. Pou nou nou rekonsilye ak lòt. Pou nou tout, nou di, fòk Ayiti chanje. Pou nou tout ansanm, nou di, fòk Ayiti pran desten l an men. Blan pa ka vin chanje peyi nou an. Etranje pa ka vin chanje l pou nou. Se mwen menm avè w ki pou met men ansanm, pou met tèt ansanm pou n chanje peyi Dayiti. Aprè midi a, mwen lonje men m ba ou. Ou menm, lonje men w bay lòt frè w, lòt sè w la tou. Ann fè yon chèn de solidarite pou n chanje sitiyasyon peyi nou. Paske sitiyasyon peyi nou, sitiyasyon peyi Dayiti li repoze sou do nou, sou do mwen menm avè w. Sitiyasyon peyi pa repoze sou do gouvènman an sèlman. Li pa sou do klas politik la sèlman. Li pa sou do boujwazi a sèlman. Li pa sou do opozisyon an. Men sou do sou sitiyasyon peyi a sou do chak grenn sitwayen ayisyen ki epapiye patou tout kote. Mwen lonje men m ba w aprè midi. Ou menm kontinye fè chèn de solidarite a pou nou rekonstwi jodi a ti peyi. Sa grav lè yon Ayisyen pa ka viv nan peyi li kòman sa tout peyi nasyonalite yo ap viv ladan yo, yo gen dwa vwayaje yo retounen nan peyi yo. Men nou menm lòske n vwayaje nou pa ka retounen Ayiti. Ann fè chèn solidarite sa. Fè video sa pataje partou bay tout zanmi nou tout kontak nou. Pou n ka fon chèn solidarite ansanm. Mete men ansanm pou nou kapab rebati Ayiti. Panse pa m, mele a panse pa w, mele a panse chak grenn Ayisyen. Donk n ap kapab jwenn solisyon pou Ayiti. Fè video a mache, fè chèn solidarite a epi pou n jwenn solisyon pou peyi nou. Mwen renmen w, mwen renmen tout moun ki nan pouvwa. Prezidan, mwen renmen w anpil. Premye minis, mwen renmen w anpil. Tout moun ki nan gouvènman yo, mwen renmen nou anpil. Mesye opozisyon yo, mwen renmen nou anpil. Nèg mesye boujwa yo ki gen ekonomi peyi a, monopòl ekonomi peyi a nan men yo, mwen renmen nou anpil. Ti mesye klas, mesye dam klas defavorize yo, mwen renmen nou. Geto yo, mwen renmen nou. Mwen renmen tout klas, tout, nou tout klas, klas sosyal ki fè pati peyi Dayiti, mwen renmen nou tout. Moun ki nan lari yo, mwen renmen nou. Dyaspora a, mwen renmen nou. Klas etidyant lan, mwen renmen nou. Klas pwofesyonèl la, mwen renmen nou. Mwen renmen chak grenn Ayisyen. Pa kase chèn nan. Sikile ti videyo sa a bay tout kontak nou pou nou fè chèn solidarite sa a. Pou nou bay panse nou, pou nou bay objektif sa ki nan nou, sa ki nan may nou, pou nou ka fè Ayiti vanse. Ann pa rete silans, ann pa rete fè silans. Men an nou tout kole, tout panse nou ansanm pou nou ka jwenn solisyon Ayiti. Je vous aime tous. Kite fò. N ap kwaze nan pwochen videyo.